pa w menm papa. Mwen la frè m, ou konn kòman bagay yo ye frè m. Pwoblèm tan men. Bon e pa depi lòt jou m yon bagay m regle ansanm avè w, ou ale, ou pa janm tounen. M pa konn sa fè m la. Pwoblèm tan ou konnen si m te gen tan m t ap tcheke w frè m. M toujou ap di w men machin nan la. Ou konn machin sa se pou mwen ye. M di w se pou veye la love. Non, sa ou deja konnen pa gen pwoblèm, ou konn nenpòt lè m bezwen, machin se ke nan m ye. M la konsa m ap boule nan lavi a, ou konn lavi a, ou gon maladi ki vini menm. Sa k ap fèt mesye? Bon, se Machin nan mesye, n ap pran bèl plezi nou la mesye. Bon, ou konnen, nan lavi se toujou konsa patizan. Ah, mesye, anpil nou fè maladi k ap kraze nou la. Di menm, m pa konprann ou non menn, sa k ap fèt la non menn, gen lè. Anyen menn, se lavi a mwen k ap maltrete menn mesye, mwen se maladi kolera, deyò mesye ap maltrete nou mesye, nou wè nou tos. Genlè se paske ou wè telefòn sa nan men m la baz. Genlè, hein? Ah monchè, mwen nou poste nou la mesye, la vre bòs. Yo ou konnen frè m, nou dwa poste, nou deja konn kòman tout bagay yo ye. Misye nèg, misye ap pase la men, se tankou yon nèg ki lage nan lari. Misye pa t ap di m anyen la ki bon la menm. La se, nan jan m wè misye kanpe la menm. Misye kanpe sou fiks menm. Genlè paske misye wè nou kanpe sou machin sa la menm. Misye vle dwe nou la pa. Genlè misye se telefòn li te vle pran nan men nou. Ti Djele k ap mache menm, ki ka konnen. Non, sa l deja konnen, misye konsa ye toutan nèg. Tout jounen plenyen, plenyen ba moun. Medam, ane 2020 sa mal kòmanse akoz de maladi sa, pa menm lekòl pa ka fonksyone. Mwen santi m raz, toujou nèg ret anndan kay, ou pa ka sòti. Bagay sa fè m vrèman tris. Medam, gen yon ti gason nan katye a. M tèlman apresye l. M pa wè kisa m ta fè pou m rive sou do l. Kiyès li ye la pitit, di m non. Ah, m ap gentan di w. Paske w konnen mwen m renmen zen. M ap gentan di w. Ah, genlè ti tèt li wè wi. Genlè mwen wè youn nan papa marye li ye. Tante chans ou pou wè kòman bagay ap ye. Ti dam m ap ba l silvouplè. Mwen menm? Madam, fè ti tèt m ap vin mal kote la. Dakò, madam. Konsa ye piti. Mwen pa renmen, m pa renmen moun konsa mwen. E pou ou? Non pa m se Wisly. Anchante Wisly. Plizyè fwa m ap pase sou katye a la, m kanpe la, m avèk ti patnè sa. M kanpe la men m toujou ap pase sou lari a, men gen de lè w ap pase m rele w. M pa te vle w te fè m wont, men jodi a m twouve okazyon m rele w. Men mwen ou pa t la, men se nan kè nou te ye. M te ka tou reprezante w ke machin sa w wè la, se machin pa m li ye. W ap gade patnè sa, se avè m l ap travay. Menm si w wè l abiye pi bèl pase m, li pi bo gason pase m, se avè m l ap travay. Èske w pa ta renmen ke pou m ta rantre w nan kè m cheri? Pa gen pwoblèm non, e n ap gentan pale sou sa. Wisly pran 10 goud, li pa janm bon. Agen. Sa k ap fèt, ou konnen nou la frè m. Yo menm, kot Wisly menm, m bezwen misye. Wisly la frè m, men kòm li okipe. Misye okipe menm? Wi. M bezwen misye, misye dwe m 10 goud ankò. Dèt nan mwen an mas, misye pa ban mwen. Mwen ap pale ak fanm la, m pral dezapwouve, kòm se zanmi w li ye. Ebyen, fò ti pale ansanm avè l. Bonswa. Bonswa la limyè. Eskize m wi. Isi kote m vini la wi patnè pa m. Men si w te gen respè pou mwen, ou wè m ap pale ak yon bèl ti dam konsa la. La ke w ap pale la pou mwen baz. Wè la 10 goud an m lan, ou dwe m det nan mwa mas la. E li pou ban m jodi a. M pa deplase la pou pa ban m. M ap pale ak yon bèl ti moun konsa, ou pa tou malendren tankou w menm epi se mwen. Anben w ap bat mwen a, ou 10 goud an m lan ou vle bat mwen. Ou pa ka yon dyaspora tankou m menm, men bèl machin ke m gen. An dyaspora ye pou dwe m 10 goud epi w ap mache bay mansonj. Non cheri, e pa vre. Ay, di dyaspora ye. Pa okipe cheri, e pa vre. Wi ki dyaspora. Dyaspora manje lakay mwen. Tout sa baz se ou ki fè sa menm, m pa konn kote m soti m di w la menm. Ou pa ka wè m ap pale ak yon bèl lady konsa men epi ou pa tan renmen m men ou lakoz ke lady a fè m monte vye pou l ale menm. Bon m pa di anyen la, bon m pa menm di sou ki depi se nan kabann deja. E bon frekan wi men.